M byen menm Skyla. Ou anfòm? Yeah, m byen anfòm. Ok. Men kay la. Men. Eskize. Eskize wi. Eskize wi demwazèl. Zanmi w lan ki voye m nan douch, m panse se pòt sa. Oh non, e lòt pòt la. Lòt pòt la douch lan? Enhen. Oh, zanmi, eskize, mil eskiz wi. M pa fatige w. 2000 eskiz. Dakò. Men, sa se li menm. E li m t wè nan foto a. Yeah. 15 000 pesos. Ban m gade ankò. Eskize ankò wi. Eskize wi. Non, pa fatige w. Pa bezwen enkyete w. Dakò. Ou fini? Mwen pran san wi. E, ou konnen m fè pipi long. Men, bagay mwen antre m pa anpil pipi. Enben sa n ap fè, sa n ap fè, li pap gentan, li pap gentan. Bon, talè. Ou pap gentan penyen. Ki, e, talè, Cristiano Ronaldo. E, e pa, e pa. Pa konsa yo rele non. Yo konsa m rele non. Fresa. Fresa. E pa pi bèl timoun nan nou kite l anndan an. Eskize m wi. Gon lòt moun anndan? Wi, lè l di m ouvri pòt douch la, m pa, m panse e pòt sa. M panse pòt sou bò sa, m ouvri l. Gon yon moun anndan an. Ah, yon ti kouzin mwen wi. Ah, oh, yon fanmi bèl moun, bèl ti kouzin wi. Wi, wi. Li timid, li pè moun, poutèt sa. Non, e pa rantre m t ap rantre nan chanm nan non. M panse pòt sa, l di m pòt douch la, epoutan se pòt. Ah, ou twonpe pòt. M twonpe pòt. Ok. Ou pa fè sòti pou m ta. Ou te gentan wè tout fanmi bèl moun. Ou genlè jalou pou fò. Anpil. Li nan laj pou l renmen, pa timoun li ye. Gon jan li kouche lèd. Ki jan li kouche? Ebyen ok. Sa n ap fè, nou prale, kòm moun ki pou vin penyen w lan genlè pa vini, nou prale. Non men m pa wè tèt la gran, ou ka kite l konsa toujou. Wi mwen renmen tèt la. Ti nonm nan vre wi. Rele li, li fin di m l ap vini, m pa konn sa k pase li. Li dekonekte. Lè ou ka ban m nimewo ti dam nan? Petèt m ta pale ansanm avè l. Non, w ap pale avè m? Apre sa, m ap fè Ou konnen e pa tout moun ki renmen moun ba yo nimewo yo. Wi, fò m ta mande l avan. Men se biznis l ap fè. M a di sa. Ok. Kouzin an bèl. Fanmi bèl moun. Bonsoir. Bonsoir, kòman w ye? M byen wi, gras a Dye, nou menm? Trè byen. Bondye beni nou wi. Mèsi, Bondye beni w tou. Ok. Yon timoun m gen la, yon ti kretyèn, yon timoun. Wi, timoun m gen la. Genlè nan pòt dèyè a li te pase, paske w te di pa t gen moun la. Wi, m sonje w te di pa gen moun. Li te pase nan pòt dèyè a? Non, m di pa gen moun ki la, ret la ansanm avè m, sa vle di li menm li de twa jou li vin fè, la rete vin rete, petèt sa m ap viv sèl. Ok. De twa jou m fè. Si pa ale demen, m gen pou l ale lòt jou. Non, pa t poukwa de fè yon pwosè. Kisa? Non, anyen non. E, bon, men kisa m ap fè? E, kòm m wè gen lè w p ap penyen ankò, Paske moun nan pa vini. Moun nan pa vini, m pa gen kè. Wi, Berline te kontan wè nou, wi. Mwen menm tou m te kontan rekonèt nou. Yeah, nou De fas. Ah, yeah, pitit. Bon, m konn kay la kounya, nenpòt lè nou anvi, nou ka pase salye w. Nou ka pase salye w, pa gen okenn pwoblèm. W ap pran nimewo? Non, m pa bezwen. W ap ban m nimewo a? Ou vle nimewo m? M pa gen pwoblèm. Mwen m pap ka ba w pa m nan. Pa m nan pou m kominike a yon sèl moun. Li te mande w pa w la? Sa tout posib ta pral mande m. Bon, sista, ou kòmanse vin egzajere. Men non, l pa t mande w pa w la. M pa wè pou ki rezon pou di. Bon, m kite sa, m kite sa. So, e ankò nou pwale? Nou prale. Nou prale. Men si w prese konsa, bon. Non, m pa prese non, ou konnen. Eskize m wi, sè m. M te prepare manje a pou yo wi. M tande yo di yo ale. Nou p ap manje ankò? Non, m te di prepare manje pou li. M pa t konn si li t ap vini avèk lòt moun ankò. Sa vle di, sa m te di prepare a, li p ap bay. E yo 3. Non, nou pa gen pwoblèm non, nou pa tèlman. Nou pa grangou. Oubyen nou te ka fè l yon jan. Men kounye a e si Jenny vle, moun ki bwè ji pa t ap bezwen manje. Nou p ap fè youn. Non, non, nou prale, Kabèz, nou prale, nou prale. Yon lòt jou n a. Epi pa gen pwoblèm non. Kòman w rele? M kontan rekonèt ou. Kòman w rele? M rele Dada. E ou menm? James, James. Dada. Oh, m kontan konnen nou tou wi, zanmi w yo. Sa w gade l konsa, Kabèzi? Hein? Ann ale, ann ale. Non. Kabèzi fò n ale. Nou E pa mwen non. Ki manje w te fè pou. Ebyen kòkòt, n ap wè nan semèn nan. Ah, pitit, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Sa, vrèman bèl. Kabèzi ann ale, Kabèzi. Ki manje? Li genlè vle manje. Non. Ou pa manje? Non. Li genlè vle wi. Non. Bon dat sa la dim li dim lap vini an la poko vini haa sa se li menm ke cheri non m pa nan prese non bon mwen mase chevem bon m mare tèt mwen pito map mare tèt mwen m ka koresponn avèk pèlen sa fèl respekte marim. Vas-y, sa w fè la? Oh. Sa se ou di m vin kote w lakay ou. Kisa? Ou di m vin kote w lakay ou a, m pale avè w talè a. Te fè nan yon nan madanm mwen. Kisa? Madanm mwen. Se depi yè l ap ekri m wi. Kisa? M pran randevou avè w pou m vin wè w jodi a. Nan kote? Sa k pase la cheri? Sa w fè la? Kòman sa m ap fè la? Oh. M bliye pil nan anndan. E vre? Kote w pral ak boutèy sa la menm ki nan men w la? Sa w pral fè ak boutèy sa la? Monchè ou konn nan Sendomeng ou toujou nan ou oblije sou aksyon paske nan Sendomeng n ap viv ou pa konnen. Kote w konn w di sa boutèy sa la m pran l konsa epi m nan wè l jete l nan fatra m wè l genlè ap byen ti bon m genlè pral lave l m ap sere l mete la. Poukisa w vin rapid konsa a? Toujou sou aksyon ou asire m. Oh. Sa pa nan boutèy. Ou kenbe yon boutèy nan men w. Bon an ki fout mwen kout boutèy nan men w pou w ka mande m sa k ap pran la. Oh. Wi, m di w konsa, m di w oh. E Sendomeng w ap viv wi? Ah. Kounya la menm sa k pase w la menm? Te menm bliye sou bagay la. Dlo a w bliye? On gwo boutèy nan men w, mwen ki fout mwen kout boutèy nan men w. Mesye gad travay yo la mesye. Janm konn Laura jalouz. Pou Laura banm fè tout travay sa map fè jounen deyò. Al kay sèl, pase bay kòb pou li, pase wè fanmi. Laura fèm sispèk, Laura fèm sispèk wi Laura gon bagay lap regle. Laura pap kitem fè tout jounen sa deyò el pap relem sou telefòn li an. Li pap relem non. Li pa Kèt, kèt, Laura gon bagay lap planifye. Laura planifye yon bagay sou dom. Pou Laura kitem fè tout tan sa deyò. E tout jounen lap banm pwoblèm. Map tounen lakay la. M konn sa map fè, map fè pòz m bliye klem avèk lisans mwen, map tounen lakay la. Fòm konn sa Laura ap regle. Si m pa tounen nan men Laura si m pa tounen nan. Kèt fòm fon jan m pran telefòn mwen nan men Laura wi. Kèt Laura rive twò lwen fòm fon jan m pran telefòn mwen nan men Laura. Kèt, kèt, kèt. Laura ekri vwazin nan wi. Shit. Kounya la, lè m di w, lè m di w 20 min sa yo gen chans non. Kounya la, poukisa Nal oblije retounen la? Kounya la fò m fè lòt plan m al rele lougawou sa ankò. Moun sa yo pa ta di m pa konn ak ki dlo yo te benyen. Mwen byen prepare pou m fini avè l. Ah, 4 desanm. Waw. Nal! Vin di m non, kòman sa te ye? Ay. Di m non, di m non, ou pa di m. Kisa cheri? Poukisa w tounen la a? Oh, ou pa fè travay nan cheri, ou wè m kite bous mwen sou bagay la. Kounye a se bous ou te kite? M gentan rive kay, m gentan rive kay Sòlò. Ah, byen kle a te nan bous ou tou? Ou te bliye kle w kounye a ou kite bous ou tou? Ou wè, kle a e sou ti bipèt la m kite l. Ansuit bò ansanm a bous mwen an, m gentan rive kay Sòlò, e gade m gade mwen. M tate pòch mwen, m wè bous mwen. M kite ni lisans mwen, ni bous mwen, ni kle a anndan. Ebyen depi w di nan, sa m ka di w? Ou genlè pa kontan m tounen m tounen la cheri. M pa gen pyès pwoblèm non. Pa gen pyès pwoblèm non. Ou gentan fache la, ou pa kontan wè. Ale cheri, m ap vini tande bebe. Monchè menm non. Mwen menm la 200 peso. M pa menm rive 200 peso non, m tou ba l te konn. Sa m ap fè. Ebyen m monte wi. Ou kontan monte? Ou te gen pou kite m nan machin nan. Ebyen monte non cheri. Monte m ap vini kounye a. M ap tann ou anlè a, m bezwen pou m pale avè w. James, m ale wi. Ebyen pa gen pwoblèm non. N ap wè yon lòt fwa ankò. Dakò. Ebyen ok. Kòman fanmi sa fin gade nou la man? Sa se gen la? Yo, bon bagay, bon bagay. Yo, manzè bon wi menn. Ann pale, ann pale de lòt boulèt yo. Merde. Hey, kòmsi pou yon nèg gon fanm konsa nan men, pou l ap fè l kite kay la menn. Vagabon misye. Vagabon misye ye monchè. Bon, bon, lòt la, lòt la pou ou. Lòt la pou mwen. Li poko pou mwen monchè m poko fè anyen. Sa n ap fè? Lòt, merde. Fò nou E kòmsi se koze l ap koze. M wè nan pil ti bagay l ap fè. Bon bòs m pa konprann. Wi, lè n ap tounen nan kay la ankò. Fò n tounen, fò n tounen demen. Men madanm ou pa prale fwa sa. Non, nou de prale. Nou de a nou prale. N ap gade nou ok. M pa konnen, n ap, m pa konn kiyès ki, n ap fè yo chwazi. Non, depi n rive an, depi n rive anlè a, bon, bon, si w vle m ka tou al pase rès karantèn nan avè yo de. Ou wè yo di yo pa gen moun. M p ap kite manzè. Li pa la, li pa la. Pase moun sa, m pa wè moun sanble, yo pa sanble moun ki konn fè manje non. Ou ka di madanm ou pral fè yon semèn avè l, li vin al fè yon semèn lòt bò a. M ap tcheke w talè demen. Demen, pase. E, dja nou konn kot. E, nou poko ka di misye n jwenn fanm nan non. Non, non, non. Gen lòt bagay ki pou fèt avan. Enben ok. Kounye a, kot kabedji a menm? Kounye a, sa l do ap planifye a James sa? M ap pare tann li. Kabedji genlè pa konn kiyès mwen ye. M ap. Wi. Ou wè ansanm, si nou ini nou ansanm, gen anpil bagay nou fè. Retire kò w sou mwen. Oh bebe. Bon m di w yon bagay, e pa lòt bò ou menm a James se dèyè tifi an sèlman n ap gade. Oh. M pa t ap gad dèyè l non, dèyè l ki t ap, ki te fikse sou mwen. Kòman dèyè l ki te fikse sou ou a? Dèyè l ki t ap gade, m pa t ap gade dèyè l paske. Bon, Kabedji, wè konn bon enbesil. E James ki t ap gade m. Bon, ou wè travay mwen m ta. Jan w konekte nan dèyè ti dam nan kounye w di konsa e James ki t ap gade. Dèyè l konekte nan je m, dèyè l te konekte nan je m paske li leve li. Epi tou ou menm avèk. M pa t ap gade dèyè l non. Mwen ap maniganse yon bagay sèlman ki rakont. Hum. Men. M pa renmen travay sa pou ou non mwen menm. Ou te rele kò m Mado? Non. An. Ki bò ou la, anfas la, ou pa la. Ah ok. E, e, nou pa gen anyen, sèlman travay nou n ap fè. Epi tou, ban m di w yon bagay. Ti dam nan fin ofri nou manje, pa vre? Ou fin di ou p ap manje. Ou konnen la, non, m pa vle, m pa vle, tankou, tankou yon moun ki anvi vole nan chodyè tifi an. Ou chita la, ou pa vle, ou pa vle, ou pa vle, ou pa vle. Epi w ap, ou tankou moun, lè, lè, lè tifi an bay James ji an, e kòmsi moun ta anvi rape vè a nan men James. Oh! M te vle? Ou pa k fò sa? M te vle, bon yo te fòse m. M pa, m pa t vle non. Wè e pou jou w t ap fè sa? Chita la. Chita la. Sa k ap pase la? Bwè twa kalite ji la. Kote w pral ak tout ji sa yo, Jenny? Paske m te wè w te prèske vole pran, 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 pran James, men. Sa koreksyon timoun w ap ban m la, koreksyon timoun visye w ap ban m la, e pa, m pa. Sa w t ap fè kay moun yo la? E pa visye w t ap fè kay moun yo la? Bon, m. A w ap gade m nan je, ou kwè wi m mete yo la pou ou. M pede di m pa vle. Ou pa vle, ou pa vle. Ou pa di l a tout kè w ka pèdi. Mwen m se pou sa m pa. Ou di w pa vle, w ap di w pa vle ou fini, ou chita la w pa vle, w pa vle, w pa vle, w pa vle. Se pou sa se. E tankou m regrèt. W ap fè se pou ka korije m men m p ap bwè l non, m p ap bwè. Si w konnen pou ka pou pote koreksyon m p ap bwè. M ap sèlman bwè yon vè nan chak. Epi w ap bwè non. Ou mèt fin bwè ji yo, apre sa pou pa ka manje manje a tande. Gen manje nan kwizin nan, al pran manje pou manje. Epi m ap tann ou anndan. Kòm m te wè grenn je w pa sòti nan dèyè tifi an, m pral montre w bon dèyè.